Si vous demeurez dans ma parole et que ma parole demeure en vous, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Parole de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Jean 8, versets 31 et 32. Frères et sœurs dans le Seigneur, chers amis internautes, salut. Aujourd'hui, nous sommes le dimanche 5 septembre 2021. La chaîne Theos View est contente de vous rencontrer pour la continuité de son programme évangélique hebdomadaire, L'Église de Jésus-Christ. Comment a été la semaine pour vous? Nous espérons que tout a été bien pour vous et votre famille. De notre part, grâce soit rendue à notre Dieu créateur, tout a été bien. Ainsi donc, mes frères et sœurs dans le Seigneur, chers amis internautes, nous devons être reconnaissants à notre Dieu créateur pour ses multiples bienfaits envers nous. Nous vous disons merci d'avoir fait choix de nous. Nous prions le Seigneur de vous donner la force de rester toujours connecté avec lui. S'il vous plaît, partagez nos vidéos à tous vos amis et que le Seigneur, comme bon lui semble, jette sur vous des bénédictions innombrables. Maintenant, passons à la méditation du jour. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, Bondye n ap sèvi a, s on Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Alò, kòm nou di, sijè nou an, èske Bondye kapab sèvi avèk tranblemanntè pou l pini Ayiti? Gen anpil moun ki panse lefè ke e nou menm Ayisyen nou gen de moman difisil n ap pase nan lavi nou, e anpil moun selon kwayans yo, yo toujou panse ke se Bondye k ap kale nou. Se sa nou fè, se mal, menm lèzetranje yo dèfwa di se tèlman nou fè mal, tèlman Ayisyen fè sa ki pa bon, ebyen ki fè se Bondye k ap pini nou, se Bondye k ap kale nou, dèfwa li voye de bagay natirèl, dezas natirèl sou nou. Men nou wè ke se pa sèlman Ayiti ki frape pa tranblemanntè, tranblemanntè se toupatou dans le monde. Ebyen, yon pakèt kote nan mond lan, m p ap di toupatou, se yon pakèt kote nan mond lan ki gen tranblemanntè. E Labib, kòm liv chevè nou, mezanmi, frè m ak sè m yo, lòske nou li nan Lik 21, nou wè kote Jezi Kris te gentan avèti a disip li yo, ebyen, il y aura des tremblements de terre. Donk, se pa sa moun ap di nou jodi a ki fè nou konnen gen tranblemanntè, men Jezi Kris anonse nou, Jezi Kris te anonse disip li yo ke va gen tranblemanntè dan divè lye, va gen grangou, va gen famin. Sa vle di Labib, menm Labib te gentan, ebyen, predi tout sa k pral rive yo. E menm dan Lansyen Testaman, mes frères et sœurs dans le Seigneur, menm dan Lansyen Testaman, alelouya, nan Lansyen Testaman, ebyen, Labib fè mansyon de tranblemanntè. Sa vle di tranblemanntè se yon bagay ki la lontan. Se yon bagay ki la, m ta di depi tè a egziste, ebyen, li posib te gen tranblemanntè e moun ki akewològ yo, yo konnen, yo kapab fè de rechèch, kòm tan pa t tèlman evolye nan de santèn dane ki pase deja, men akewolojis yo, akewològ yo, dizon, yo kapab konnen, ebyen, èske te gen tranblemanntè ki te pase pandan de santèn dane ki pase deja. Ebyen wi, Labib nan Ansyen kòm dan le Nouvo Testaman, li pale nou de tranblemanntè. Donk, nou menm ann Ayiti, nou, daprè sa, mesye ki etidye akeyoloji yo, yo di ke, ebyen, il y a des failles en Haïti. Il y a des failles. Menm jan o Japon, ebyen, gen tranblemanntè, lè l pase, l fè dega. Tou dènyèman, o Chili, te gon tranblemanntè te pase o Chili, ki te fè dega. Men kounye a la, piske nou konnen ann Ayiti, nou gen de fay nan tè nou an, nan bout tè nou an, ki preparasyon ki fèt lòske bagay sa yo rive, ebyen, pou nou pa viktim de yo? Kòman nou konstwi kay nou yo? Èske Leta, gon Leta serye, gon Leta ki responsab pou ki pran de mezi pou pa pèmèt moun konstwi jan yo vle? Ebyen nou sibi de konsekans lòske nou pa respekte, ebyen, prensip yo, lòske nou pa respekte lwa natirèl yo, il y a des lois à respecter, il y a des principes à observer. Ebyen, lòske nou pa fè yo, n ap sibi. Wi, m kapab konprann Bondye antanke Dye kreyatè, lòske l pale ansanm avèk lèzòm, lòske l vle pou lèzòm sèvi li antanke kreyatè, lèzòm pa vle, Bondye ka sèvi avèk nenpòt bagay, nenpòt zouti ke l vle pou l pini lèzòm. Men tou, m pa pral di, paske nou genyen, de tanzantan nou gen tranblemanntè ann Ayiti, pou m di se Bondye ki sèvi avèk li pou l kapab pini peyi Dayiti. Paske lòt peyi yo tou, tranblemanntè pase nan yo. Donk se kòman nou jere espas kote n ap viv la, ann Ayiti, e dezòd nan tout peyi a, moun yo fè sa yo pi pito, menm o nivo de twou rego yo, moun yo bouche twou rego yo, yo pa netwaye twou rego yo, lòske lapli tonbe, lapli anvayi peyi a, fatra, moun nan gen fatra lakay li, li pran fatra, li jete l nan lari a, ebyen l bouche twou rego yo, li pran, li manje, li jete tout bagay nan lari. Ebyen ou pa ka pa peye konsekans. Ebyen se sa ki rive nou an Ayiti. Nou wè lòske yon ti tranblemanntè pase, tou depan a ki nivo l pase a, li fè dega nan peyi a, paske ebyen nou pa gon leta ki serye, nou pa gen de moun k ap panse pou nou, menm jan avèk lòt peyi, o Japon, o Chili, lòt peyi ki gen tranblemanntè k pase, lè yo pase, se vre tranblemanntè ka fè dega, men li pa menm jan avèk nou an Ayiti. E nou panse, apati de plizyè tranblemanntè k pase an Ayiti, sitou sa k sot pase 14 out la, le gouvènman ayisyen, leta ayisyen dwe rive yon kote, kote pou yo mete lòd nan dezòd, pou nou gon eta kote nou kapab pwoteje anviwònman nou. Nou pa ka ap rete selon kwayans nou pou nou di wi, se paske Bondye ap pini Ayiti ki fè Ayiti ap konnen, ebyen, dezas natirèl sa yo. Non, se pa vre, se pa vre. Nou pa pral di Bondye pa ka fè l non, paske Bondye granmoun, Bondye se kreyatè nou, li ka fè sa l vle. Si lèzòm pa vle tande l, si t ak tranblemanntè pou l sèvi, l ka sèvi avè l, men se pa dan tou lè ka nou pral di Bondye fè sa, se pou l pini, ebyen, Ayiti. Non, nou menm, nou pa kwè sa. Nou pa kwè sa. Donk, mes frères et sœurs dans le Seigneur, se ke tranblemanntè a, li rive nan plizyè peyi, se pa sèlman an Ayiti li rive deja, li rive nan plizyè nasyon. Men se kijan nasyon yo prepare yo anvan, kòman yo bati, kòman yo konstwi lakay yo. Ebyen wi, si yo fè de bòn konstriksyon, yo gen dè enjenyè pou ki etidye sòl kote y ap viv la, teren kote y ap viv la, ebyen lè sa, yo kapab epanye. Tranblemanntè ka frape yo, se vre, men yo kapab epanye. Donk, nou pa kapab rete selon kwayans nou, paske nou pa konprann yon seri de bagay, paske nou pa pran desizyon pou nou fè de bagay serye nan peyi a, epi lè tranblemanntè pase, pou nou di se Bondye k ap pini Ayiti, se Bondye k ap pini nou pou sa nou fè. Non, nou pa ka di sa. Nou pa ka di sa. Se nou menm, kisa nou fè, ki preparasyon nou fè pou lè tranblemanntè a rive, ebyen pou nou kapab pwoteje nou, pou nou pa gen twòp dega ki fèt nan peyi a. Donk, epi, nou wè kòm twazyèm pwen nou tou, yo di nou tranblemanntè a se yon siy avankourè. Donk, se yonn nan siy, ebyen, ki moutre, mesye teyolojyen yo di, tranblemanntè a se yon siy avankourè ki fè konprann ke, ebyen, lòske nou va wè bagay sa yo, ebyen, Jezikri p ap lwen pou l retounen, paske se yon siy avankourè. Alò, lè nou di Jezikri p ap lwen pou l retounen, nou menm nou pa konnen. Men Labib di nou, se pou nou prepare nou. Lòske nou wè bagay sa ap rive, lòske nou wè grangou adwat agoch, tranblemanntè adwat agoch, ou konprann, moun ap mouri, famin, nasyon yonn ap leve kont lòt, paran, pitit, ebyen pwoblèm otou de fanmi yo, ebyen fò nou prepare nou, paske Lesenyè Jezi Kris, ebyen li pa lwen pou l tounen. Lè m di l pa lwen pou l tounen an, mwen pa konnen, ou pa konnen. Se sèlman mwen menm avèk ou, nou bezwen prepare nou. Nou bezwen konekte nou, enben, nan Bondye nou an, pou nou pran desizyon pou nou mache ansanm avèk li. Ou konprann? E se sa k fè nou menm nou ankouraje w, ou menm ki deja kwè nan Bondye, kontinye kwè nan Bondye, kontinye pèsevere, pa dekouraje, menm lè w wè pwoblèm adwat agoch, Pa dekouraje. Gen moun ki ka wè bagay sa yo, yo di, bon, si te gon Bondye, poukisa Bondye kite yo rive? Wi, Bondye kite yo rive paske l te gentan avèti sa. Lòm pa vle kwè, lòm pa vle tande l, gen de bagay Bondye kite yo rive menm pou lòm ka pran konsyans. E ban m di w yon bagay, mwen menm frè Théodule Pierre, tout moun konnen m sou frè, non frè Théo, mwen menm m pa gen yon pwoblèm si se nan tranbleman de tè, yon moun ki kwè nan Bondye ale, yon moun ki kwè nan Bondye devanse nou, paske l kapab rive dan lavi yon kretyen kote se tranbleman de tè k pote w ale, men ou konnen ke nanm ou pa pèdi, kò a gen dwa pèdi, kò a gen dwa kraze nan tranbleman de tè, men ou konnen nanm ou, ebyen l al jwenn mèt li. Se sa k fè nou ankouraje ou menm ki poko pran desizyon pou aksepte Jezi Kris, aksepte Jezi Kris. Gen anpil nan moun sa yo k mouri nan tranbleman de tè sa, si yo te gentan aksepte Jezi Kris, menm lè yo mouri nan tranbleman de tè a, ebyen lavi yo asire, lavi etènèl yo asire. Men si yo pa t gentan pran desizyon pou yo aksepte Jezi Kris nan lavi yo, ebyen yo pèdi tout bagay. Se sa k fè mwen menm ansanm avèk ou, piske nou pa konnen ki lè Jezi Kris ap tounen, piske nou pa konnen ki lè lanmò ap frape pòt kay nou, nou pa konn ki jan n ap mouri, se pou nou prepare nou, kèlkeswa sa k rive nan lavi nou an, ebyen pou nou prèt pou nou ale ansanm avèk Mèt nou, pou n al jwenn Papa nou ki nan syèl la. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, pa jwe avèk lavi ou. Ou menm ki poko aksepte Jezi Kris, pa kontinye ap banboche, pa kontinye ap pran plezi. Ou panse, ebyen, ou ka viv 10 an ankò, ou panse ou ka viv 20 an ankò, ou pa konnen, pèsonn pa konnen ki lè, ebyen, Jezi Kris ap tounen, pèsonn pa konnen ki lè, ebyen, lanmò ap vin frape pòt kay ou, e se desizyon pou pran pou aksepte Jezi Kris. Ou menm ki deja nan legliz, ranje zafè w. Ou menm ki deja gen yon relasyon avèk Bondye, mande Bondye de jou an jou pou w ranje zafè w. Si se maladi k vini, pou w prè pou w ale. Si se tranbleman de tè a k vini, pou w prè pou w ale. Paske Bondye di, ebyen, nanm nan li gen anpil enpòtans. Ou pa ka kite nanm ou pèdi. Ou pa ka kite nanm ou ale nan lanfè. Donk, se pou w aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou. Ebyen, si se tranbleman de tè k vini, ebyen, w ale, w al jwenn mèt ou. Si se lanmò, si se maladi k vini, w al jwenn mèt ou. Sa vle di, moun ki kwè nan Bondye a, moun ki kretyen, mes frères et sœurs, li pa bezwen gen pè kèlkeswa sa k rive nan lavi l, paske l konnen l ap prale pou l al jwenn mèt li. Donk, nou di ke sa k ap rive ann Ayiti yo, moun pa bezwen selon kwayans ou pou w ap di se Bondye k ap pini Ayiti. Labib te gentan anonse nou ap gen tranbleman de tè ann Ayiti. Men nou di ke nou pa ka al di Bondye pa kapab sèvi avèk tranbleman de tè. Bondye se kreyatè, se mèt linivè a, li ka fè sa l vle pou l korije lèzòm. E gen de mechan, dèfwa lè Bondye bezwen regle ansanm avèk yo, li chwazi mwayen l vle. Enben, ou menm ansanm avèk mwen, an nou kontinye sèvi Bondye. An nou kontinye mache avèk Papa nou ki nan syèl la. An nou kontinye kwè nan li, paske nou konnen, enben, li menm, li p ap janm fè nou defo, li p ap janm lage nou nan wout. An nou kontinye aksepte, enben, Jezikri kòm Sovè pa nou. An nou mete konfyans nou nan li. An nou ale. An nou kwè nan li. An nou aksepte Jezi kòm Sovè pèsonèl. Ou menm ki poko aksepte Jezi Kris, se moman pou aksepte Jezi Kris. Paske ou pa konn ki lè. Ou pa konn ki lè yon tranbleman de tè ap pase nan zòn lakay ou. Ou pa konn ki lè maladi ap pase nan kay ou. Ou pa konn ki lè. Ebyen, se moman pou aksepte Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl ou. Ou konnen ou gentan regle zafè ou avèk Jezi Kris. Si lanmò vini, ebyen ou prèt pou ale. Kèlkeswa jan lanmò a vini, ou konnen ou te gentan fè lapè avèk le Senyè Jezi Kris. Ou te gentan aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, donk tout bagay ou regle. Men pou moun ki pa t gentan aksepte Jezi Kris, si w mouri san Jezi Kris, ebyen se tout bagay ou pèdi nèt. Ou pèdi kò ou, ou pèdi nanm ou. Ebyen nou menm, nou ankouraje w nan chèn Teos View pou w pran desizyon sa. Ou menm ki poko aksepte Jezi Kris, aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou. Ke Bondye beni ou. N ap rankontre la semèn pwochèn pou yon parèy meditasyon. Merci d'avoir pris le temps de nous écouter. Notre plus prochain rendez-vous, ce sera la semaine prochaine. E n ap mande w kontinye pataje videyo nou a tout lòt zanmi w yo. Si w potko abòne, fè sa nan moman sa. Ankouraje nou e ede nou kontinye pataje pawòl Bondye nou an. Ke Bondye beni w.